ap koute nou sou YouTube, kote w ye a, nan nenpòt kote w ye, nan nenpòt peyi kote w ye, paske levanjil la li, kounye a li fwi l ale lwen. Kote w ap koute l maten an, se yon opòtinite kòm papa. Nou remake gen anpil moun nan tout peyi ap viv nan tout peyi. Bondye fè w gras. Se sa l di, fò levanjil la preche nan lemonn antye pou payen yo kapab jwenn levanjil. E si nou gade, gen yon gras ki koule Ozetazini pou te antre Ozetazini lontan. Fò se grenn nèg ki te rive Ozetazini. Men Bondye fè w gras. Maten an, m pa p jwenn tout moun ki antre nan peyi a, kiseswa nan peyi kote w ye a, swa New York, New Jersey, tèl kote. Mesaj sa a, se pa yon mesaj m ap preche non. M pa p jwenn ou pèsonèlman pou m ta fè yon savwa-viv avè w. Maten an m ap fè yon savwa-viv kote w ye a, e nenpòt lè w a tande mesaj la, ki antre swa Ozetazini, ki antre a New York, ki swa Ayiti, ke w ap antre nan peyi a, w a tande mesaj sa a, menm si w pa tande l jodi a, men w a tande l yon jou. Se yon opòtinite pou m salye tout moun sou ki legliz la pèsonèlman, ki sou Facebook, eksetera. Opòtinite sa a nou genyen pou nou fè yon savwa-viv avan w antre nan yon peyi ke ou pa t espere menm. N ap al li de vèsè nan lapawòl Bondye, se nan Detewonòm chapit 8, vèsè 2, piske m ap pale a tout moun, sa va nan pwòp lang nou, paske lang nou se kreyòl, e se lang pa nou. Nou kwè pou m pale pou moun yo pa tande, yo pa konprann sa nou pral li la. Nan vèsè 2 a, n ap rive nan vèsè 2 jiska vèsè 4. Silvouplè, m ap mande pou nou fè yon ti kanpe. Sonje tout chemen Senyè Bondye nou an, li te fè nou pran an nan dezè a pandan 40 an, pou l te kapab kraze lògèy ki nan nou, pou l te kapab montre, sonde kè nou, pou l te kapab e konnen sa ki nan kè nou, e si tout bon vre nou te soti pou sèvi Bondye, e pou nou te sèvi kòmandman l yo. Apre sa, li ban nou lamàn pou nou manje, e yon kantite mann nou menm nou pa te janm men, e paran nou yo pa t menm, zansèt nou yo pa t menm konnen, e nou menm tou nou pa t menm konnen sa. Men l ban nou sa kòm egzanp pou ke nou kapab manje, e pa sèlman manje lamàn, men manje pen ke l ban nou. Ke Bondye beni nou. Amèn. Ou mèt chita. Ok. Labib fè nou konnen nan menm pasaj la, se pa san rezon li fè sa. Priyons le Seigneur. Papa nou ki nan syèl la, nou kontan maten an pou nou nan prezans ou. Se ou menm ki Bondye nou. Se ou ban nou opòtinite pou nou kapab pale. Ou ban nou opòtinite tou pou nou pale, preche a tout moun k ap pale, koute lapawòl. Pèmèt pawòl yo ka fè efè. Tankou maten an se yon zen n ap voye nan lanmè, nou konnen kanmenm, menm si l pran tan, men n ap kenbe yon pwason kanmenm. O non de Jezi, amèn. Amèn. Bay moun ki sou kote w la lanmen. Di ògèy p ap antre nan peyi sa a. Ògèy p ap antre nan peyi sa a. Nan menm pasaj sa a, li soti yon vèsè e li di konsa, pouki l fè sa? Li fè pèp la pase nan chemen long. E tandiske l pral nan yon peyi kote ki gen tout bagay ladan, ki gen tout kalite manje, men l ap fè l pase nan yon peyi, nan yon chemen long. Li di se pa san rezon m fè sa. Se pou m gade atitid pèp la, pou m gade konpòtman pèp la, pou m gade èske pèp la ap sèvi m vre. Èske yo nan lòd? M vle pou m mete yo nan lòd. E si w ta kontinye menm pasaj la, w ap wè. E li pale lòd. Lòd kote Bondye bay opòtinite. Lòd, li pral mennen moun yo nan yon lòt peyi. Li gen manje, li pase nan dezè a, li pa ba yo manje. Eskize. Lè pou l te ba yo manje, li pa ba yo manje. Li kite yo grangou. Yon kote, gen lòt kote pou l pase, l pase kote gen solèy, van, pa gen dlo pou bwè. Fò l pase avè yo pou l rive kote l vle ale a, kote l vle ale, kote ki gen, ap gen lòd la. Ou menm k ap koute mwen, m vle fè w konprann sa m pral di a, petèt se vre w ap konprann sa m pral di. Gen anpil moun ki antre nan peyi Ozetazini. Petèt se pou la premyè fwa w antre nan yon gran peyi, nan yon gran peyi konsa. E petèt si w o Kanada, menm bagay. Se pou la premyè fwa w monte yon avyon, ou antre nan yon peyi, yon gran peyi. Koute byen sa m ap di w, se yon konsèy m ap ba w. Si w vle pran l, pran l. Si w pa vle pran l tou, pi devan w ap al wè sa k ap. Se ede m vle ede w. Ou antre nan peyi a, ou pa t konn, ou poko, se pou premyè fwa w antre nan yon gran peyi. Ou jwenn opòtinite sa a pou antre nan yon gran peyi. Petèt jan Ozetazini sèvi, li pa sèvi konsa o Kanada, li pa sèvi konsa o Brezil. Men kanmenm, ou k tande lang mwen, sa Ayisyen w ye, n ap pote konsèy sa a. Ozetazini pa menm jan a lòt kote. Se yon peyi si w vini ou gen lòd, w ap viv ladan. W ap ret ladan, w ap viv. E si n pa t gen lòd lè m antre nan peyi a, ou chita la, ou pa t ap chita la. Non, mezanmi, ou pa t ap janm chita la. Men m antre gras a Dye, m antre a lòd. M antre a disiplin. Depi m antre nan peyi a, yon sèl fwa m pran tikè. M ap gen 40 e kèk ane depi m nan peyi a. M pran tikè, yon fanm ki fè m pran tikè a, paske m antre nan biznis li, machin li frape machin mwen. Lè yo rele polis, epi li fè yon siy a polis la, li montre polis la l ap peye l, yo fè yon jan bon. M wè kote l ap peye moun nan lè m soti, men m pa t gen kamera, m pa t ka wè l bon. M tou peye tikè a. Men m nan peyi a. Nou vle fè w remake, ou nan yon peyi kote ou ka viv nan peyi a. Dèske w gen disiplin, ou ka viv nan peyi Ozetazini. Gen anpil moun ki pa ka ret lakay moun paske yo pa gen disiplin. Yo konn li, yo konn li, men yo pa gen disiplin. Yo pa gen disiplin. Ki fè gen defwa w di moun nan gen defo, ou rive lakay moun nan di moun nan gen defo, Ayisyen pa renmen sipòte Ayisyen, men Ayisyen an gen defo tou. Li pa gen disiplin. Men, Bondye ap fè pèp la antre nan yon peyi kote gen disiplin. Li fè l soufri grangou, gen manje pou l ba li, wi. Li ba l bon manje, wi, men l ba l yon tan pou l soufri. Li ba l yon tan pou l grangou tou, men li pral ba l bon manje. Lè w rive nan peyi sa a kote nou ye, m pa konn pou lòt kote. Lè w rive nan peyi sa a, si w ka wè m, w ap wè m, si w pa ka wè m. Lè w rive nan peyi sa a, ou gen de ti kat yo ba w. Ou gen de ti kat yo ba w, ou antre nan peyi. Yo rele sa Social Security. Lè w antre nan peyi a, depi w wè yo ba w ti kat sa, sa vle di ou gen sekirite nan peyi a. Ou menm tou w ap fè sekirite pou tèt ou nan peyi a. Si w pa t gen sekirite lè w lakay madanm mari konn ba w kalòt, konn kraze w, frape w, se pa isit pou w antre nan peyi sa. Sa fini pou ou. Ou gen reta, ou gen lapè. Ou pa ka pran kou nan men mari ankò. Yo rele sa. Sekirite. Sa vle di ou gen sekirite. Lè w mete papye sa a, li gen tout lavi w andedan ti papye sa a. Li gen tout konpòtman w andedan ti papye sa a. Depi polis la fè plak li rete w, epi l mande w license pou ba l sa a, sa vle di ou gen pèmi pou vwayaje nan peyi a. Sa a, li fè konn ki kalite moun ou ye nan peyi a. Se li k fè y ap konnen ki moun ou ye nan peyi a. Lè w gen ti papye sa w kalifye pou al travay nan nenpòt kote dèske w gen konesans pou fè l. Ou ka travay nenpòt kote. Lè w fèk vin nan peyi a, ou pa konn peyi a, se yon moun k ap mennen w. Petèt se yon moun k ap mennen w al dèyè djòb la. Li di w, bon, m pral log in avè w. Petèt se moun sa k pral sèzi konpitè a pou ou, paske w poko konn konpitè. Ou menm k ap al log in. Si se yon gason ou ye, ou fè cheve w byen. Ou pa fè kòd nan tèt ou. Se pa vre? Ou fè cheve w byen, ou met ti rad ou pwòp, eksetera. Paske ou pral prezante pou al dèyè djòb. Paske lè w parèt nan djòb la, jan w parèt nan djòb la, se konsa y ap trete w. Jan w rive, jan w parèt, ou parèt byen, y ap gade w tchòp. Men w parèt kòm yon moun, ou parèt, ou gen dwa jèn, men w parèt kòm yon jèn gason. Byen kanpe. Ti Sofi, menm bagay. Pa met rad twò jis ki sere w pou vyann w sou deyò. Mete w nòmal. Penyen tèt w. Byen penyen. Paske ou pa konnen nan chemen an kisa w ka rankontre. Ou pral rive nan ofis la menm. Se mwen k mennen w, mwen k pral chache djòb la ba w, mwen k pral kanpe devan resepsyonis lan pou m pale avè w. Gen chèz, gen chèz. Ou pa gen dwa chita sou chèz. Yo la pou chita. Ou pa gen dwa chita sou chèz. Fò w gen pèmisyon pou chita sou chèz. Si w chita sou chèz la, ou deja pèdi djòb la. Ou pa gen djòb sa. Se nan resepsyon nou tande AVC, hospital, kote w gen pèmisyon pou chita sou chèz la. Men, pa avan sa, ou pa gen dwa chita sou chèz. Ou gen anpil fwa w al dèyè djòb la, ou pa jwenn djòb la, paske w twò fatige. Lè w rive fò w chita, li pa bon. Lè w rive yo pran aplikasyon pou ou. Se ede m vle ede w wi kote w ye a. Ede m ap ede w wi nan peyi kote w ye a. Ede m ap ede w, m pa wè w non. Men se ede m vle ede w. M pa ta renmen voye w tounen lakay. Isit si w pa gen disiplin, ou pa gen lòd, w ap tounen lakay. Fò w gen lòd e disiplin. Bon peyi. Men fò w gen lòd e disiplin. M vle ede w, w ap koute m. Si w vle tande m, tande m, si w pa vle tande m tou, se ou k ap peye sikonstans la. Paske m ta santi pou w Ozetazini, pou m tande anba konvwa yo tounen nan peyi kote w prale a, sa ta fè m mal, paske w gentan nan peyi a deja. Ou plen aplikasyon an, yo mete non, adrès ou, telefòn ou. Lè w fini, yo di, w ap travay pou mwen wi, pou konpayi a, m ap ba w 12 dola. Ou gen chans pou jwenn li, mwen lè m te vin 2 dola. Kounye a m tande 12 dola. 2 dola, yon 3 paske m travay nan non prèske tout lavi m. Lè yo fin siyen w, yo di, bon, m ap ba w 12 dola. Ou siyen pou 12 dola. Pou 12 dola. Premyè semèn nan, yo pa p peye w li non. W ap touche l apre a 2 semèn. Ou gon semèn anba. Jou w wè yo ba w dezyèm chèk la, premyè chèk w ap travay la, konnen w tou revoke. Ou revoke. Lè w al travay, ou mèt wè. Konpayi. isi avèk pisimi, li gon je, li gon moun k ap gade w. Ou gon moun k ap gade w. Menm jan syèl la, gon moun k ap gade w, ou di se kretyen w ye, gon je k ap gade w, menm si w pa wè je a, je a la. Gon je k ap gade w. Lè w rive, lè w di, a, m pa wè moun, ou chita. Gen defwa ou wè djòb la pou yon semèn, 2 semèn, 3 semèn pou yo kalkile ki moun ou ye. Sa vle di gen moun k ap veye w, ou pa wè moun nan non, men y ap veye w èske ou se yon bon anplwaye. Lè yo swiv ou, yo swiv ou, yo di a bon, dam sa a, li respekte lòd, li respekte lwa, bon, n ap pran l. Men depi premyè jou ou pran an, se jan w te parèt la, jan w konfòme w ba yon kliyan, se sa fè y ap pran w nan djòb la, jan w parèt la. Lè w siyen, ou pa siyen pou de a. Ou pa siyen pou de a. Ou siyen pou yon paycheck. Ou siyen pou paycheck. Ou pa siyen pou sèvyèt. Non, ou pa siyen pou sèvyèt. Ou pa siyen pou dra. Ou siyen pou paycheck. Se sa k fè kretyen an, lè w di se kretyen w ye, se pou prete a tout sa w genyen, ak lamen w, a zye w, ou di w se kretyen, se pou kretyen. Li ta wont. Ou fin travay, epi lè w pase nan sekirite a, epi w ouvè valiz la w, yo jwenn kiyè mwen yo nan valiz la. Se ede m ap ede w wi, si w vle kenbe djòb la. Se ede m ap ede w wi. Ou fin travay deja, travay ou fini. Gras la li gate. Fini. Ede m ap ede w. Kounye a, ou fin travay, kounye a, ak respè, ou nan travay, epi ou te nan pati sa pou wè y ap monte w, epi w ap gade. Ou te nan pati sa yo, epi y ap monte avè w pi wo, paske w sensè, ou fè travay ou byen, eksetera. Byen. Lòt ti kat sa men, ou gen dwa license ou, ou gen dwa pou kouri nan peyi a, men ki kote ou pral? Ki bò w vle ale? Ou konnen gen kote w ale w ap kouri, kouri, kouri. Gen kote ou rive w al rete, ou p ap ka rete la non. Jamè w p ap ka rete. Pa panse gen moun ki di, a mwen Ozetazini m ka rete nenpòt kote. Se pa vre non. M al New York m fè 1 an New York. Ou mèt wè 4 kay kole ansanm, 4 kay kole ansanm, kole kole. Depi yo pa vle w ret nan zòn nan, ou mèt nan mitan 2 kay, anpi w al jwenn kay pa w la brile, anpi 2 lòt kay yo rete. Kay pa w la brile rak. Se sa k fè, lè w nan peyi a, w ap kouri nan peyi a, e pou w panse. Ou vin nan yon peyi pou w panse. Ou vin nan yon peyi, petèt ou potko janm antre nan yon lòt peyi, se la premyè fwa w antre nan yon gran peyi, kon w wè Lèzetazini, kon w wè New York, kon w wè Kanada, ou pa t gen yon paran ki te ede w. M vle ede w pou w pa pèdi djòb la kote w ye a, pou w gen djòb la. Se ede m vle ede w. Lè w antre nan djòb la, nan konpayi a, se pou w konpòte w byen. Pa manyen sa w pa siyen pou l, pa manyen l. Si w jwenn yon bagay, ou jwenn telefòn nan, pote l nan ofis la. Y ap monte avè w, epi apre demen w ap tande ou sipèvizè. Ou sipèvizè, sa vle di, yo fin kalkile w, yo gad ki moun ou ye, epi grad w ap monte. M ap di w, papa m di m konsa, pinga w janm leve chay ki lou, ki depi w pa ka leve l atè a, pa leve l. Li twò lou pou ou. Li twò pezan pou ou. Depi ou rele pou di rido mete pwa li twò lou pou ou. Se ou pou bese atè a pou pran l. Pou leve l met sou tèt ou. Pa kite moun met chay sou tèt ou. Lakay nou, nou gen yon pwovèb ki di, pa kite moun ede w achte cheval, lè lapli ap tonbe gen zèb. Epi lè solèy, anpi yon kòn a cheval la sove. Nou di Bondye mèsi. Lè m antre nan peyi a, m te mande l, Li di, Seyè, fè lè m fin preche levanjil, ban m yon kretyen nan pitit legliz la pou kenbe legliz la. Èske nou wè Bondye fè l ou non? M fè yon priyè ankò. M di, Seyè, m mande w pou tout moun legliz la, depi se moun ki legliz la, se pou yo gon kay. M gon ti frè ki te legliz la, kite, li, lè m ap adore nan kay an kay, li kite legliz la paske m di m ap achte yon legliz. Li twouve koze sa m di a, m di bagay ki depase. Li kite legliz la paske m di sa. Lè sa li di, Seyè, fè tout moun legliz la gon kay. Li fè sa ou li pa fè sa? Amèn. Men pandan w gen kay la tou, m ap fè yon ti leson avè w. Petèt gen bagay ou pa konnen. Gen bagay ou dwe konnen. Gen kote w achte kay la, kay la pa pou ou non. Se anfème w anfème kay la. W anfème kay la. M pral montre w nan ki fason ke w anfème kay la. Lè w achte yon kay, w achte yon kay, siti a ba w bay w chak ane, siti a ba w pou peye taks. Ou konnen, blan konnen Ayisyen an. Ayisyen an renmen dòmi, nwa a renmen dòmi. Epi lè w wè leswa, anpi blan an chita ansanm, yo fè plan. Anpi yo gade yo wè nwa ap fin peye kay Ozetazini. Si Ayisyen, nwa fin peye kay Ozetazini, kouman nou pral fè? Anpi w wè leswa, lè w ouvè TV a, anpi w wè yo chita ansanm, anpi yo chita sou tab, y ap pale, y ap kominike. Kisa w kwè y ap fè? Y ap fè plan. Plan kòman, kòman yo fin fè plan, kòman pou w pa ka fin peye kay la. Yo gen dwa mete yon ti dlo, yon ti dlo k ap boule konsa sou kote a, epi apre mògey kay la, yo di w konsa, w ap peye 200 dola. Apre mògey kay la, sa vle di w gen yon dezyèm mògey sou kay sa. Lè w ta fin peye kay sa, yo gen yon bagay yo rele deed la, y ap voye ba ou. Kay sa a, ou pa janm gen deed sa a pou li, jis pitit an pitit. Paske se pa kay ou. Se anfème w anfème. Li pa kay ou. Depi se kay ou tande yo di w, m la pou m ede w. Si w ap elve pitit ou, se byen. Ou ka anfème, ou ka anfème yon kay konsa. W ap elve pitit ou. Men depi w wè yon kay, ou pa ka met penti sou li. Ou pa ka wouze zèb w lè w vle. Moun pa ka vin wè w pou yo pake pou ou kèlke minit. Ou anfème yon kay. Sèl chans ou genyen, ou ka vann kay sa a, ou met po a nan tèt ou nenpòt lè, epi ba yon lòt po a. Se pa kay ou li ye, sa ou fème, ou anfème. Kay ou genyen ki pou ou a, lè w fin peye, y ap voye yon deed ba ou. Yo ba w deed la, se kay ou li ye. Ou vann li, ou vann li nèt. Pa gen moun k ap dan. Ou pentire l, ou pentire l nèt. Ou wouze zèb ou lè w vle. Moun pake nenpòt lè ka 1 èdtan, 3 èdtan, kay ou. Ou gen moun ki mouri, tout moun vin fè sware avè w, tout neighborhood dakò ba w libète pou w pake. Ou gen kay. Pa pèsòn pa gen kay. Ti kòb yo fè w peye anplis la, se li k ap al fè w pèdi tout kay la. Si w fè pa mande Bondye w ta fè 3 mwa, 4 mwa w pa peye, ou wè sa k ap fèt. Se ede m vle ede w nan peyi a. Amen. Ede m ede w nan peyi a. Mwen m gentan fini deja. Pakèt mwen mare deja. Pakèt mwen mare sa vle di lè pou m ale m prale. Men m ap kite w. M ap kite w nan peyi a. M ta renmen w fè bon moun nan peyi a. Gen lòt bagay m a di w aprè. Gen lòt ti bagay toujou m ka di w. M swete ke m voye ze m nan lanmè a, m pa konn si m ap kenbe yon pwason. M pa konn si m ap kenbe yon pwason. Men kanmenm, m konnen m ap kenbe yon pwason. M konnen m ap kenbe yon pwason. Si w vle tande m, tande m. Ou fèk vin nan peyi a. Si m tande y ap depòte, ou p ap tande pawòl mwen. Depi m tande y ap depòte, ou p ap la, ou p ap tande. Ke Bondye beni w maten an. Ke Bondye ankouraje w maten an. Kenbe sa ou jwenn nan. Ke Bondye beni w. Glwa a Dye. Pandan k ap nou kapab tèmine. Jezi kenbe pre lakwa, sa ou te la pou ta pirifye tout mal ki atann la, pre lakwa, pre lakwa, pre lakwa, mwen vle toujou rete jouk Jezi vini chèche pou sa ban mwen lajwa. Pre lakwa, mwen vle priye, kwè pou delivre, jouk Prions Dieu, frères et sœurs. Prions Dieu. Papa, nou di nou, Seigneur, nou egzalte non w, nou ba w louwanj, nou ba w glwa ou menm sèl merite. Mèsi, o Dye, pou sèvis sa, pou Dye maten an. Pèmèt li ka rete memorab nan lavi nou. Beni pitit yo, Senyè, ki te vini ansanm pou nou kapab chante glwa pou non w, Senyè, pou nou kapab louwe w. Mèsi pou chak prezans, o Dye, gen prezans fizik, gen prezans, o Dye, ki a la mezon, malgre nou a distans, men yo te la avèk nou ap adore w. N ap mande w tanpri, Senyè, nan moso jounen sa, o Dye, ou te touche lè malad, ou te geri sila yo ki te bezwen yon touche, ou te touche nanm twa fwa sen ki te bezwen soulajman. Dans le nom de Jésus, n ap mande w tanpri, piske nou rive nan lè kote nou pral separe kò, kote n ap mande w tanpri, ou va kontinye kenbe nou, Senyè. Mèsi, Senyè, pou dirijan an, mèsi pou prezidan, lè mizisyen ki te la, o Dye. Mèsi, Senyè, pou chak patisipan. Mèsi, o Dye, pou prezans pastè Diva, Senyè. Kontinye fè gras, kontinye gade li e beni chakenn de nou pou nou rantre nan demè respektif nou an byen, e pli ta pou nou retounen ankò, Senyè, pou nou adore w. Si gen moun ki te malad, o Dye, ki te vini kanmenm, ou va touche yo, Senyè. Sila yo ki a la mezon, ki pa ka vini, fè yo gras, o Dye. Si gen jèn, o Dye, ki vrèman byeneme, k ap swiv, beni yo de twa fwa sen. Pèmèt, o Dye, jounen sa se yon jounen de gras, yon jounen dalegrès, yon jounen de jwa, dans le nom de Jésus. Yon jounen de viktwa, Senyè, a tous e grav. Yon jounen, Senyè, mon Dieu, de victoire dans le nom de Jésus. Yon jounen de délivrance. Fè nou gras, mon Dieu, tout en priant. Mon Dieu, legliz la nan men w, beni legliz la tout antye, Senyè. Fè nou gras, tout en priant, au nom de Jésus qui vit et qui règne aux siècles des siècles. Amen. Disons, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Alléluia. Romains chapitre 8, verset 31. Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? La paix et la grâce de Dieu qui surpasse toute intelligence reste et demeure dans le cœur de chacun de nous qui aime Jésus, dès maintenant et à jamais. Allez en paix, que Dieu vous bénisse.